Cheri, ou rive lakay ou kounye a. Chita non. Kòman m chita? Sou pye w pou m chita monchè? Ou ka kenbe m? Depi dat ou pa wè m nan la, ou panse ou ka kenbe m kounye a? Bon, m te konn kenbe w. Ou te konn kenbe m, men tout tan w fè deyò a la, m pa konn si w manje, kòman w fonksyone, epi kounye a w ap di w ka kenbe m. Cheri, sa pa enpòtan. Enpòtan kounye a, nou vin lakay nou. Se sa w panse? Ou pa kontan menm? Anpil. M te dakò. M tèlman byen dòmi la. Ou dòmi? Mwen m pap dòmi avè w non. Depi kilè w nan lari a cheri? Depi kilè? 2 jou m genyen depi m ap chèche w. Chak jou m leve m benyen m met rad sou mwen m al chèche w. Jiskaske m wè w la. Ok. Kounye a, ou jwenn mwen, m lakay mwen. M ta swete tout sa k te pase pa repase ankò. Men m swete ou menm tou pou pa fè m tout sa w fè m yo tou. Men cheri, w santi w alèz la, hein? Bon, m santi m alèz paske m ak madanm mwen. E vre? M kontan sa. Ok cheri m. M pral fè yon ti kouche la. Ebyen kouche non mwen m pral nan lòt chanm nan m pral chanje rad sou mwen. Ebyen ok. Dakò cheri. Kwè madanm nan pap chanje. Paske konpòteman sa l banm la, li banm konpòteman depi lè nou te fenk ansanm. Bon, li menm ak Bondye konnen si l pap chanje. M ta swete ke l pa chanje. Fon ti kouche. Be, yo poukisa m fè ti fè sa avè w la? Poukisa? Ou konnen. E pi senp m pa ka andan la, fò m fè ti mache, fè ti dyalòg, ou konprann? Jodi a te nan san w? Ou konn gon jou pou sa. Ou konprann? Ebyen, lè sa, kilè ou dwe Ou konnen bagay yo gen jou, bagay yo pa kache w, tout oblije pot bon nouvèl, ou konprann? Alèz, ou konprann? Bagay yo pa kache w ladan, bagay yo ede, ou konprann? Ou wè jou pa m nan rive a, tout bagay oke. Alèz, pou sa m fè ti mache sa avè w la. Ou konprann? E pou yon rezon m fè ti mache sa avè w la. Ou konprann pase lòt jou m sot travay, epi m kwaze yon ti dam. Li kanpe m, li di m bonswa, li salye m. Ok, lè m reponn li bonswa, kòman li ye? Li di m anfòm, li di si pou pèsonn pa fè sa pase la. M etone. Nan foto? Wi, nan foto, li montre m nan telefòn li, nan foto. Ou konprann? Epi m di, si m pa twonpe m, m apèn tout pa yon patnè ap mete anwo a la, m rete kwè foto, montre m, m rete kwè li menm. Ou konprann? Li di, e vre, li di ki kote? M di, al pi wo a la w ap jwenn li. Li di, e vre? Ok, li di mèsi. Men pou sa, wè, m vin avè w la pou m ka fè ti dyalòg sa avè w. Gen anpil asòman k ap pase nan lari a. E se pa pou yon bèf bon mal. Ou konprann? M pa konn kèk bagay li fè ou bagay li fè li epi misye soti. Ou konprann? Se sa m fè fè sa avè w la. M pa konnen kisa k pase, ou konprann? Alèz, ou konprann? Gen kèk bagay ka pase, sa ka soti kote. Ebyen pou sa menm m vin avè w la, ou konprann? Gen te bagay ki rasyone m pa ta vle pou te rive nou, ou konprann? Sa se te m fè ti fren. Nou gen mòd sa vre, kan nou gon ti pwoblèm avè mari nou e madanm nou, nou pete nou leve kou. Pa lage l konsa, jan n fè l la, depen de ou pa konn sa l fè l, ou pa konn sa l fè l. Depen de jan n fè l la, ou konprann? Non, èske pa egzanp m pa fè mwen, m ka fè yon bagay aksyon m leve m ale? Non. Non, sa pap janm rive. Non, m gen dwa konn bon langaj. Nèg la pa konn pa mòde. Men sa pou di w li pa konn sa li fè twòp. Li pa ka aguanta ankò la. Se a bon bèl. Ebyen banm di w, m panse si te fè yon bagay ki te grav li pa t ap chèche chèche. Ou konprann li pa t ap pran tan pou l ap mache chèche. Banm poze w yon ti kesyon. Poukisa tou lè nou antò nou pa ban nou antò nou wi? Non, nou antò, byen petèt m pa konn sa k pase yo. Alèz. Ou konprann? Li ka antò, fi a ka antò, sò mesye a ka antò, paske ou pa konn kiyès nan de ki antò. Men si mesye a te antò, m pa kwè mesye a k t ap chache l, pou li k ap chache mesye a. Ebyen se, ebyen genlè e mesye a ki dwe antò. Ou serye men? Imajine w, ou pa ka di konsa ke patnè a ka antò. Imajine e li k ap chache patnè a, kòman l fè antò? Li k antò, si li pa t antò, m pa kwè patnè a te ka chache l. Ou panse bagay yo menm, ou konprann? Imajine w. Ou pa ka di sa tou. Ou pa ka di sa menm. Ou pa ka konn kiyès ki antò. Fi a konsyans li ka repwoche ke li pa vle pèdi nèg la. San dekoupe pawòl. San dekoupe pawòl. Imajine w mwen avè w nou nan kay pa vre? Gon bagay ki pase nou. Si te mwen k antò. Si te mwen k antò, ak pou chache yo. Se pa mwen k pou chache w, èske w ka chache m si te mwen k antò? E si m pa gen rezistans, si m pa ka sipòte? Non. M ap al chèche w, wi. W ap fè kè di kanmenm. Non, non. Non, m pa pran nan men w. Ou konprann? Imajine w, m kwaze a fi a, tout dezole nan lari a. Li di si m pa wè ti patnè m, mwen te foto, e apèn m sot kwaze a ti patnè m chache wè. Men si te yon bagay. Ok, ok, nou kite sa. Ann pale de nou. Alèz, se kounye a m toujou ap pale, ou konprann? Ou konprann? Men si pou lè w antò, se pou w konnen si m antò. Ou konprann? Menm si nou t antò, nou pa t ap di nou antò. Ou konprann? Sa vle di. Pa jere sa alèz. Pa jere sa nou menm nan. Ou konprann? Dakò. On bagay konsa li ye, ou konprann? Dakò, wi. Ben, men poutèt sa se m vin avè w ti kal la, m pa ta vle ke pou bagay sa pase. Ou konprann? Sa se ke m pa ta vle bagay sa pase. Ou konprann? Talè, sa misye panse l ye la? M ap ba l bèl pawòl pou l vin nan kay la, pou li menm li panse se chanje m chanje. M bezwen moun ki pou m kou ponyèt, m ba l pawòl pou l vin nan kay la. Men e chanje m chanje vre. Depi sou wè sa l ap echwe, m regrèt sa pou li. Gad dòmi. Nan mansyon vin bò isi a. Epi nou rive wap fè yon benyen, depi vye rad sa yo sou. Waw! Oh, ou gentan fin benyen cheri? Wi, m gentan fin chanje non. M dòmi gentan ap avè m la wi. M wè sa wi. Men kilè pou mwen benyen dlo la cheri? Al benyen non, m gentan met dlo a pou ou wi, fè sa. Dakò. Epi al mare vye rad sa yo sou. Dakò cheri. Bon, sa misye panse l ye la? Li wè m fin mete dlo pou l benyen, li panse se yon bagay serye m ap regle ansanm avè l. M fin met dlo a pou li, m pa t sipoze met dlo pou li non pou l al benyen. Mwen m egret wi, m t al chache mesye sa nan lari an mwen menm. Mwen menm gen moun mwen enterese ansanm avè l, k ap pale ansanm avè m depi dat tan, m pa t janm reponn li poutèt vye mesye sa, yon vye voryen valpa k ap mache nan lari an m al chache l. Poukisa nan m al chache l la mwen? Mwen li pa nan sans mwen ankò, m pa gen gout san pou li. M plis enterese a Tito wi mwen menm. M pa ka wè mesye sa ankò. M ap ba l move jan jis pou l kite kay la ankò mwen menm paske m pa ka wè l, m pa enterese de li. Gade yon moun. Kòman w ye cheri? Mezanmi anpil tan m pa wè w wi. M wè bebe gentan fin granmoun wi. Gade men l rale men l. Mwen la, m prèske pa sòti, se sa k fè nou pa wè. W ap fè sa k bon. Ki bon sa, m la, m trankil mwen. Antouka, m ap prezante w mari m. Ki se mari m. An se mari w? Bonswa, non pa m se Bibi. Non pa m Bridjy. Dakò. Kontan. Ok. M byen kontan sa wi. M kontan, m kontan. Ou di mari w pa pou kont ou. Oh, oblije wi pitit. M byen kontan sa paske ou gen mari, mwen m tou la. M ap priye Bondye pou ou. M ap okipe pitit mwen. Ah, m ap priye Bondye pou w gen yon ti menaj. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. M pa pran tout tan, se devan la m ap rive. Ebyen ok, n ap wè ankò tande. Ebyen ok cheri. L ap pran. Ciao, Bridjy. Ciao, cheri, bye, cheri. Silvouplè, kisa? Cheri, si m pa gen pou m ba ou, m gen pou m di ou. Ban mwen a de men, kisa w pral ban mwen la? Èske m a de men m nan? Wi. Men ou pa konn sa k nan pòch mwen. Ou pa gen nan pòch ou, bous ou k nan pòch ou sèlman, apa sa Ou konn sa k anndan bous la? Ou pa byen. An palan de sa, mwen se Tito, ou menm? Non pa m se Mila. Mila? Wi. Ki kote w rete bò isit la w rete? Wi, nan pi ba la m rete. Se an lakay ou pral la? Wi. Ou wè jan m di w la, m pa konnen si sa ap deranje w pou m ta akonpanye w. Non, m ka ale pou kont mwen, paske m prèske rive la. Men cheri, se pa pou anyen. Jisteman, nou menm Ayisyen nou toujou gen yon espri lakay nou, depi yon moun di ke l ap fè yon ti mache avè nou, nou toujou met nan tèt nou se pou l koze avè nou. Ou gen dwa wè non l se fanmi. Pou ou fè madanm ou kase tèt mwen nan lari a, m prale pou kont mwen. Nou menm medam yo, ou konn ki pi gwo pwoblèm m gen ansanm avè nou, nou plis renmen lè yon gason ba nou manti. M ta di w non m pa gen madanm, w ap panse se sou manti m ye avè w. Di w wi, se li k ap reyalite a. E, an reyalite m pa gen madanm. Lè w pale de manti a, tèt ou w ap bay manti oubyen mwen menm w ap bay manti? Egzakteman, bèl kesyon. M p ap chwazi bay tèt mwen manti. Si m t ap chwazi bay tèt mwen manti, se pa manti sa m t ap chwazi bay tèt mwen. Ou konprann? E, menm tou. E si m te di de menm pou ou menm, paske w gen yon pitit sou bra w. Sa m di w la, se pa koze m ap koze avè w. Jisteman, m te wè w nan wout la, m te mande akonpanye w. Men, èske m di w yon mo la ke m te montre w ke m ap koze avè w? An palan de sa, l ap posib pou m gen nimewo telefòn ou? Non. Men poukisa, cheri? Li pa posib pou m ba w nimewo telefòn. Pandan w al konn di m nan, sa k toujou pandan w rive lakay mwen, ou pa gen gason lakay mwen, ou pa tou rantre lakay mwen epi ou pa vle soti. Mwen menm, plis pwoblèm pou mwen. M pa wè rezon pou m antre lakay ou si m pa gen otorizasyon. Dayè kote w ye a, m pa konn kijan w te la. M pa gen 15 mil dola m al antre la. Si w pa ban m otorizasyon, m p ap ka antre. Jisteman, m te vle jis akonpanye w pou w ale kote w prale a. Paske tè a glise, m pa vle ke pou anyen mal ta rive w. Se sa k fè m te mande akonpanye w. M prale. Nimewo telefòn ou m te mande w se pa pou lòt anyen. Non, m pa ka. Ban m di w cheri, se yon bagay ki trè senp. Si w pa vle ban m pa w la, m ap ba w pa m nan. Non. Li pa posib. Ou ka ban m Facebook. Sa, ok. Ou gen dwa gen pwoblèm pou ban m nimewo telefòn ou, èske ou ka ban m Facebook? Pa gen pwoblèm pou Facebook. M ka ba ou Facebook. W ap di m. Marie Bella Esther. Marie Bella Esther. Ou serye nan sa w di la? Ebyen, kòm ou pa asepte pou m akonpanye w, pa gen pwoblèm. M ap ekri sou Facebook, m ta asepte ke reponn demann mwen. Dakò. Mwen se Tito, dakò? Dakò. Ok, cheri. Pa gen pwoblèm. Kote w ye? Chè, manzè genlè vrèman difisil wi. M ap priye Bondye pou l asepte demann Facebook mwen. Manti, ki kote? Te gen fanm difisil vre, nèg pa l la l poko jwenn. Depi l asepte demann la, m pa ka pa bon sou li menm ditou. M ap tann misye vini la pou m mande l si l p ap sòti la pou m ka rele Tito paske m byen enterese de li mwen. M ap tann kon misye soti la m pran telefòn mwen, m rele l pou l ka vin jwenn mwen la mwen. Ou fin byen cheri? M kontan wi. Ou fre. E m pral fè yon ti soti la cheri. Paske m gen yon konpanyon travay mwen sot rele m la. E kot chajè nou ye la? M pa chajè m nan non. M ta mete yon ti chaj e mwen zanmi m nan k rele m la m pral la nou va yon travay ansanm avè l. Ebyen, ale, m te kite manje sou tab la pou ou. Lè m vini m a manje cheri paske bagay travay la enpòtan tou. Ebyen, ale non. Dakò? Dakò cheri. Dakò. M ap vini talè. Ya. Bonswa, Bete. Li lè li te tan pou ta vini. M pran telefòn nan m rele Tito pou l ka vin lakay la. Alo? Kòman w ye bebe? M gen yon bagay trè enpòtan pou m pale avè w. Ou ka vin lakay mwen silvouplè? Non, mesye apèn soti la, li pa la non. M ap tann ou. Dakò. Aprè konbyen minit w ap rive? Fò ta fè sa rapid wi paske m pa konn nan kilè misye ap vini paske m te al regle bagay travay li, m pa konn nan kilè l ap tounen. Ebyen ok dakò. M ap tann ou. Ase. Pòt la ouvè. Bonswa bèl manman. Bonswa cheri. Kòman w ye? Mwen byen ou menm? Mwen byen. Chita. Sa k pase ou lèd wi. Ou al nan estidyo? M poko al nan estidyo. Ou pa gen lajan? Pa di mwen sa. M gen. Ah se sa? Mwen gen. Mwen si w pa t gen m t ap ba w kou pou ale. Twò bonè. Twò bonè. Non, sa pa anyen non. Mwen gen. M gen dwa te kontre avè yon moun nan lari a, demen m ofri w kòb la pou w al fè cheve w la, m te ka kontre yon moun nan lari a ki nan nesesite epi m ba li. Demen pou ou menm sa pa anyen non. Mwen gen cheri. Ou panse sa? Mwen gen. Ou konnen m t al travay yè swa. M pral sòti la. Aprè sa w anfòm? Mwen trè byen ou menm? Ou manje? Mwen te manje maten. Mwen menm m prèske pa anfòm non paske konnen mesye a pa nan sans mwen. M enterese ansanm avè w epi m fè w soufri twòp depi lontan w konnen w ap pale ansanm avè m, mwen menm mesye sa li pa nan sans mwen ankò. Jis ou konnen w pa nan kay la ansanm avè m epi m t ap chèche grimas la nan lari a jis pou l ka vin pou pran. Mwen di w, pa bliye m te di w sa. Mwen te di w ke w al chèche l, mwen te pwomèt ou ke m t ap vini, men kounye a. Wè m vin la, m vin la tou pè, paske m pa konn si l pa ka vin parèt sou mwen non. Non, mwen menm move jan jiskaske m la. Petèt sa. Mèsi, mèsi. Mwen paske mwen m pa ka wè l nan kay la mwen. Mwen menm tou, depi menm jou m te rankontre avè w la, m te vrèman enterese de ou. Ou panse sa? Poukisa m pral ba w manti a? M pa kwè. Ou pa kwè? Kijan w ta renmen pou w kwè sa? M poko fin kwè nan paske m t ap mennen yon enfòmasyon, yo di m ou gen madanm. Ou t ap mennen yon enfòmasyon, yo di w mwen gen madanm? Paske nèg a madanm m pè yo mwen menm. Bèl kesyon cheri. Wi mwen gen madanm. Kiyès ki madanm ou? Bon mwen chita kote m nan mande kiyès ki madanm mwen ankò. Se pa w ki madanm mwen? Serye? M ta jere sa. M pa bezwen lòt ankò non. Pa pwoblèm. Oh cheri! Ah wi! M panse se travay ou t al travay. Wi e travay m te travay wi, telefòn mwen m bliye m vin pran e Bondye fè m te m bliye telefòn nan la, gad m pa tap jwenn bèl istwa sa. Ah se sa w fè m cheri, pou sa w te chache m nan lari a? Sa m fè m pa fè w anyen non. Ah Jezi. Cheri? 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 Li mouri. Li genlè mouri wi. Cheri vin ede m non. Hein? Vin ede m. Vin ede m cheri. Wè l kouri kite m wi. Ah se sa w fè? Kisa m fè w? Gade w wè ou mèt bliye m, bliye m, bliye m, bliye m nan lavi w. Bon, li mouri nèt atan. Bon mwen ale, mwen m pa ka responsab chay sa pou mwen ankò, m ale. Zanmi m nan lavi a konn moun ki renmen w ak moun ki pa renmen w paske gen moun se pa paske yo renmen w ki fè w bò kote yo, ou jis bò kote yo paske yo bezwen yon konpanyen men pa paske yo renmen w vre. Se konsa istwa sa fini, gade kòman sa pase pandan li t al chache Zobrino nan lari a e Zobrino panse tout bagay chanje epoutan se manti. Li te jis bezwen Zobrino lakay la kòm yon konpanyen men akoz li te gen yon lòt nèg. Men kòman sa pase.